Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Info Mag Universel. Nou kontan retwouve nou ebyen sou plato a ankò yn fwa pou nou pote yon lòt videyo denfòmasyon pou ou. Nou espere ke ou te pase yon bon wikenn, ebyen nou kontan ke semèn nan kòmanse, nou espere ke ou an sante, ou anfòm. Jan nou di w la, ebyen Nou pap janm sispann diw sa se kache kò anba Jezi. E sa kap fè aktyalite a, nan mwens ke 24 è nou wè ke ebyen gen prèske 12 moun ke yo kidnape, ebyen nou ap vini ansanm avèk detay yo epi gen 2 bandi ki mouri nan zòn Pòdepè. Men pa bliye si ou tap gade nou pou premyè fwa, si wap gade chanèl la, ou fèk retwouve chanèl la, pa bliye ebyen abòne epi peze klòch notifikasyon an, metel retirel sou pèsonalize, epi metel sou tout. Depi ou metel sou tout, depi nou poste videyo wap toujou patisipe ansanm avèk nou, epi ou patajel nan gwoup oubyen ansanm avèk yon fanmi oubyen avèk yon zanmi, ou pap regrèt. Pi devan nou diw mèsi pou patisipasyon paw pou ankourajmanw ebyen nan avansman chanèl la Bondye beniw Bondye beniw e bòn joune e nan sa ki gen pou wè ansanm avèk ensekirite nan peyi dayiti nou konnen depi kèlke mwa kidnaping nan lap fè ravaj Se trè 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 raman pou pase yon jou pou pa tande kidnaping. E nou wè te gon ti silans pandan semèn dènyè, kòmansman semèn nan, nan dosye kidnaping, piske kidnaping yo se lè moun yo gen non nou plis konnen. Gen kidnaping ki fèt, moun nan ba w yon 3000 dola, li ba w yon 4, yon 5, yon 10 000 dola, ebyen yo nèk lage moun nan, men genyen sa ki gen gwo non yo, sa yo mande milyon vèt yo. Nou wè. Ke gen 4 prèt katolik ke yo kidnape ansanm avèk 2 sè, 2 mè, jan yo di l lan, ke yo kidnape, ebyen yo ta fè konnen ke se ta baz 400 Mawozo nan Kwadèboukè ki ta fè operasyon sa, ki ta fè kidnaping sa. Nou sonje depi lè lapolis te debake nan baz 400 Mawozo, ebyen lèzondi, nou ka di rimè te fè konprann ke baz la li pa t kraze non, men yo te epapiye ale nan zòn Plato Santral, rete sou Mòn Kabrit, nan zòn sa yo, men yo pa t vrèman gen baz Kwadèboukè nan menm baz kote lapolis, ebyen te fè, te mennen operasyon an. Nou wè byen lontan nou pa t tande pale de baz 400 Mawozo, se plis Vilaj de Dye ki t ap fè la une. Nou gen lontan nou pa tande Gran Ravin tou, se plis Vilaj de Dye ki t ap fè la une pandan kèlke semèn. Nou wè mesye yo, yo refè sifas paske yo bezwen lajan, yo gen zam ilegal nan men yo, ebyen y ap mete, ebyen latwoublay, simen latèrè, ebyen nan peyi a. Nou mande kote peyi a prale, lè w tande, lè yon moun ap tande sa, èske si l te gen yon kay Ayiti oubyen si moun nan t anvi tounen Ayiti, èske kounye la l p ap rete kite fredi manje li pou l kite, ebyen rete nan peyi etranje san se pa vle li vle fè l. Ebyen yo mande anviwon yon milyon dola pou 4 prèt katolik sa yo a 2 mè sa yo, antou 6 moun ke yo kidnape. Yon milyon dola vèt. Epi yon lòt kidnaping ki fèt, kidnaping se doktè Valenbrun ke yo kidnape, yo, nou poko konnen konbyen kòb yo mande pou doktè Valenbrun, men bò kote pa yo, sektè, ebyen, sante a, sektè medikal la, li gentan reyaji, OFATMA di dè ojoudiy, jodi lendi an, li ap fèmen pòt li, li p ap bay sèvis toutotan yo pa libere doktè a. E yo pa di si se avèk ranson, avèk si se san ranson. E nou konnen depi kidnaping yo fèt, toujou gon ti monnen k bay, menm lè manifestasyon oubyen presyon pran la. Bandi li menm, li pa gen kè, li pa gen nanm. Atò m ap pale nan yon langaj nòmal wi, li pa gen kè, li pa gen nanm nan, yon langaj espirityèl, li gen kè, li gen nanm byen. So, yo, Bernard Meuze tou, nou konnen ki se yon gwo lopital la, se la yo toujou kouri a polisye, se la yo toujou kouri an premye avèk kèlkeswa moun ki gen pwoblèm nan. Bernard Meuze fè konnen ke li ap fèmen pòt li tou, li deklare ke si yo pa lage, li gentan sòti nòt li, si yo pa lage doktè a, si yo pa libere doktè a, li menm yo ap kanpe travay. Bon, se konsa, ebyen dosye kidnaping nan te pase pandan wikenn nan. Lòt aktyalite, gen 2 bandi, ebyen ke ki bwè dlo bouch yo, ki fè wout pou peyi 100 chapo. Ebyen se Level Maxo Tanpèt ki t al eseye avèk Tanpèt ki mouri, ki t al eseye kidnape yon kanbis nan Pòdepè, epi ki ta pral eseye atake, ebyen, komisarya Pòdepè a, ebyen lapolis te reyaji, lapolis genyen, nou ka di, yo touye yo, ebyen 2 bandi sa yo, yo mouri. Epi pandan, pou nou rete Pòdepè toujou, genyen evademan e prizon, nou gen yon gwo bandi ki sove nan prizon Pòdepè, ebyen jiskaprezan, yo poko jwenn li, jiskaprezan gen latwoublay e nou pa konnen kisa bandi sa yo pral fè, tout se bandi ki pral ogmante nan lari a pou bay, ebyen plis pwoblèm, pou bay plis pwoblèm avèk sosyete a. Nou wè de nos jours, peyi Dayiti, li pa vrèman on kote on moun ka di ou ka al fè vakans, on moun ka di ou ka al desann ou pran on ti beny lanmè, tankou lè ete ap rive konsa, peyi moun nan, lè moun nan nan peyi etranje, li toujou renmen pran vakans li swa an jiyè pou l desann Ayiti, se 3 fwa nan ane a yo gen dwa pran vakans, lè fevriye pou y al nan kanaval, an jiyè pou y ale nan fèt chanpèt, epi desanm pou yo ale nan fèt Nowèl, se 3 lè sa yo konn wè moun vwayaje plis an Ayiti, men nan dènye jou sa yo, moun yo, yo genyen yon, eben, perèz, moun nan li gen perèz ni bò kot zanmi, li gen perèz ni bò kot fanmi, li gen perèz ni bò kot moun ki pa menm konnen l, paske gen de pafwa yo di w lè yo kidnape w se fanmi w oubyen se zanmi, oubyen se moun ki pa menm konnen w, epi li pase, li wè w te sou yon bèl machin, li panse se milyonè w ye pou sa, epi li kidnape w, fè w bay lajan, ba w presyon, fè tout vye kalte bagay. Antouka, nou espere ke, ebyen, se pa sèlman sou gouvènman, se pa sèlman sou leta, se pa sèlman sou prezidan an, nou mete responsablite sa a, men se sou nou tout ki nan sosyete a, paske se tout kouch nan sosyete a ki afekte ansanm avèk dosye kidnaping nan. Lè yon kidnaping fèt, mezanmi, popilasyon la tou l pa ka rete bouch be. Ayisyen vin tèlman pè mouri sèjousi. Mal lè yo nan plis mizè a, e lè sa yo pè mouri, paske Ayisyen yo te konnen yo kòm yon pèp ki kouraje, men kounye a, kèlkeswa sa ki ap pase devan Ayisyen an, se kòmsi li di w li pa gade l. Moun nan mouri, yo rache l, depi li pa fanmi l, li pa se pa li menm, li pa gade l, li pa gon kè sansib, li pa gon bagay ki pou fè l rele lapolis oubyen ki pou di ke sa se yon enjistis, li p ap aksepte l oubyen pati dèyè moun nan, yo pa solidè. Pèp ayisyen pa solidè ankò, nou pa konnen ki sa k fè sa, se kounye la se chak koukouy klere pou je yo. Antouka, nou espere ke Bondye ka jete yon rega favorab, Bondye ka di yon bagay pou peyi a, paske nou pa kab kontinye konsa. Nou di ou menm mèsi ki t ap gade videyo a, rete branche pou yon lòt pwochen videyo. Ebyen, rete sou chanèl la, pa bliye ba nou ankourajman, ba nou love la, ebyen lage yon kòmantè, ebyen pataje l avèk yon zanmi fanmi, fè konnen chanèl la pou l kapab rive pi lwen. Bondye beni nou. Bòn jounen.